Mwen menm se Pastè Starly Michel, direktè Radyo Tele 80 H, k ap swete w yon jwaye 71èm anivèsè avèk Radyo 80 H. Bòn fèt! Jwaye anivèsè! Bon, ou konnen fèt 80 H, se pa sèlman fèt estasyon an, se fèt ou. Donk, menm si w gen 5 an, 10 an, 20 an, 50 an, 70 an, 71 an, bòn fèt. M kontan anpil dèske jodi an Bondye kapab pèmèt mwen menm avè w, nou kapab selebre anivèsè Radyo 80 H. Jodi an, nou va pase yon ti tan ansanm, m ta di se yon pwogram espesyal kote nou pral fè yon ti flashback, nou pral fè yon ti tounen dèyè. Ou konnen, se yon pleyonas wi, tounen dèyè, men n ap di sa kanmenm. E ou konnen, 80 H gen 71 an, donk gen kèk bagay ke nou dwe raple nou de yo menm, istwa nou, eritaj nou. E men tou gen kèk bagay k ap pase jodi an tou ke nou bezwen mansyone. Donk nou pral pase yon ti tan ansanm pou nou pale de 71èm 80 H, pou nou fè yon ti tounen pou nou wè kèk bagay ki te pase nan istwa radyo an. E yonn nan bagay ke m ap mansyone, se ke chak ane nou chwazi yon vèsè. Nou rele l vèsè de lane, se sou vèsè sa a ke nou baze anpil nan sa ke n ap fè. Enben, ane sa a, vèsè a, se te Filipyen chapit 4, vèsè 6. Se pa sèlman se te, non. Men ane sa a, vèsè an se Filipyen chapit 4, vèsè 6. Li di, Pa bay kò nou traka pou anyen, men nan tout sikonstans, mande Bondye tou sa nou bezwen nan lapriyè. Toujou chonje di l mèsi tou lè n ap lapriyè. Sa se pou kreyòl. Kisa franse a di? Enben, franse a di, Ne vous inquiétez de rien, mais en toutes choses, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec des actions de grâce. Alò, nou tande anpil predikatè semèn sa a, depi kòmanse nan janvye, k ap pale sou sa, men pou mwen menm, se sa mesaj lan pou ane sa a, se sa 4VH ta renmen di nou. Pa enkyete w, pa bat kò w. E se pa paske, ou konn sa pi byen pase m menm, se pa paske pa gen pwoblèm. Paske si se te pou pwoblèm yo, enben, se pa nou ki ta la ankò. Men sa k rive, se ke lè ou konpare pwoblèm yo avèk gwosè Bondye n ap sèvi a, enben, monchè, w ap wè ke sa yo se ti bagay yo ye devan gwosè Bondye n ap sèvi a. Donk, sa ke nou genyen kòm asirans, oubyen sa ke nou menm nan 80 H n ap envite w e pou kapab kite je w fikse sou li, enben, se sou Bondye. Lè w fikse je sou Bondye, enben, ti pwoblèm lavi, sa pa ka enkyete w. Se pou sa pasaj lan di, Pa bay kò nou traka pou anyen. Ne vous inquiétez de rien. Alò, se pou sa m pral kòmanse jodi an. Nou pral kòmanse resevwa kèk oditè nan pwogram nan. Nou p ap ka pran anpil, men nou genyen Claudy. Enben, Claudy se yon dam ki renmen yon bon zanmi nou. Li renmen 4VH anpil e li di li ta renmen di de ti mo. Ansanm avèk Claudy, apre Claudy, n ap genyen Lovely. Pa Lovely a menm, se pa pale, paske Lovely non sèlman li pral pale, men li pral chante tou pou di 4VH bòn fèt. Alò, se bèl bagay, m kontan ke w la avèk nou, yon fwa ankò, bòn fèt. M ap salye tout oditè, telespektatè Radio 4 VEH. Mwen se Claudy Jules Philippe, se pitit pastè Thomas Jules e ti sè Doktè Nolly Jules. Mwen kontan m kapab swete 4 VH yon bòn fèt. Mwen fèt 4 jen 1954, Radio 4 VH fèt li menm 2 jen 1950, sa vle di li te fèt l ap tann mwen. E se te yon benediksyon pou mwen depi m piti, nan vè laj m sonje 3 a 4 an m ap tande radyo 4 VH e se la ke m aprann tout mizik Kapitèn Wòlf. Mwen konnen patisyon alto yo pa kè depi m tou piti. E se pa de renmen m pa renmen estasyon sa. Lè mwen te sitou renmen tande La Manne du matin, Chante ak nou, te gen yon lòt emisyon byen bonè, yo te konn ap rakonte istwa ladan, m pa sonje non emisyon sa tou. Answit, emisyon m te pi renmen, se te Pawòl Vivant. Pawòl Vivant m p ap rate sa. Yo ba li 2 jou, mèkredi maten, 6 zè edmi Fò m gentan tande l anvan m al lekòl. Epi dimanch swa fò m retande l ankò. Yo pase l dimanch swa. Donk se, m te sanse konnen tout istwa yo, m ap jwe ansanm avèk aktè yo. Answit, mwen te renmen istwa pou lèzanfan tou. M te konn tande yo chak dimanch a 1h30. E m panse se yon benediksyon. Se yon grann benediksyon pou mwen. Lè m te vin kite Okap, m pa t ka tande radyo 4 VEH, m te chagren, paske potko gen afè entènèt lè sa a ki pou m ta fè m jwenn li. Men Dye mèsi, bagay yo, teknoloji a trè avanse, m pran 4 VEH lè m vle sou entènèt e mwen ap patisipe aktyèlman a lèkti Labib la ann ayisyen avèk pastè Stoyly. Mèsi bokou, pastè Stoyly. Paske li pa fasil pou w li Bib la an kreyòl, men lè w ap tande l la, avèk li ouvri devan m wi, men m ap tande l li pi bon pou mwen. Bondye beni w, Bondye beni ministè w, fanmi w, madanm ou Kate, ke m te travay menm kote avè l nan World Vision. M wè timoun yo, Bondye beni nou tout. Epi, longue vie à Radio 4 VEH. Bonne fête. Bye bye. Bonsoir à tout manb staff 4 VEH. Mwen menm se Lovely Osiris, map koute radyo a depi Babyòl, Kap Ayisyen. Kisa 4 VH reprezante pou mwen? Pou mwen, 4 VEH se yon bon konpanyon, yon bon zanmi ki toujou ap pote konesans e atravè emisyon yo etc. E anfen, ki swè m pou 4 VEH? Bon, swè m yo se sa. Bon anniversaire, nos vœux les plus sincères, que ces quelques fleurs vous apportent le bonheur. Que l'année entière te soit douce et légère, et que l'an fini, nous soyons tous réunis pour chanter en chœur bon anniversaire. Bonne fête 4 VEH. Bon, ou sot tande Claudy avèk Lovely ki t ap pale nou kisa 4 VH reprezante pou yo. Nou gen yon lòt moun, se Maestro Do. Bon, Maestro Do li pran yon ti tan plis pou l ka byen esplike. M renmen pa Maestro Do a. M renmen tout wi, men Maestro Do pale de fason ke l aprann jwe gita, kòmsi kòman li vin fè maestro. Maestro Do pale fason ke l te pran ajil, ti labou pou kapab fè fòm radyo, tèlman yo te anvi imite kisa yo te konn tande nan 4 VH. Maestro Do se moun Gwo Mòn, donk m pral envite l pale. Men kite m souliye, gen anpil moun ki voye swè. Gen kèk moun ki di m, Pastè Starly, m pa tande swè pa m. Enben, gen plizyè rezon ki ka fè ou ka pa tande yon swè. Paske pafwa, e rezon ki prensipal lan, se ke pafwa ou voye mesaj lan pou nou, men lè nou resevwa l, oubyen siyal lan pa twò bon, oubyen gen kèk rezon teknik ki fè ke nou pa ka sèvi avèk odyo a. Donk, si ou ta yon moun ki te voye yon mesaj ou pa tande l, enben fon ti eskize nou, sa pa vle di ou pa nan fèt la, ou la, men li ka se yon pwoblèm teknik le pli souvan ki fè ke nou pa ka itilize l, men nou apresye anpil e ke ou te pran tan fè sa. Donk nou va koute Maestro Dor, men apre Maestro Dor, pou mwen se sa ki bèl. M renmen divèsite ki gen nan odyans, nan moun ki la avèk nou yo. E pa sèlman nan staff, men nan moun ki la yo. E se pou sa, apre Maestro Dor, enben, m pral envite Kerline. Kerline se moun lakay, ou konn tande Kerline nan emisyon jèn yo, plizyè fwa Kerline la ansanm avèk nou prèske nan tout bagay. E Kerline pral entèprete yon mizik ke l te entèprete nan 70èm anivèsè Radio 4 VEH, e ki di ki gran jou sa va ye. M renmen senbolism chante sa. Donk nou va gen Kerline avèk nou. E answit, gen yon gwo bout tonton gason, Doktè Mésidor, bon zanmi nou, ki te ekri yon powèm pou 4 VEH, ou va tande yo pale de 70, e se konsa, chak ane gen powèm, gen moun tankou sè Mirna, Man Bob, ki ekri bèl powèm voye pou nou toutan. Enben, m pral envite nou koute l ankò, paske se son trè bèl powèm, se Michaëlie ki te li powèm sa a. Yo te fè l pou 70èm anivèsè. M pral envite w koute l ankò, paske l ap pale de reyalite fèt radyo 4 VEH. Donk, an nou prepare nou pou nou gen Maestro Dor, answit Kerline pral vini, e apre sa pou nou kapab resevwa, koute, apresye bèl powèm sa a ke Doktè Mésidor te prepare pou nou e ke Michaëlie pral prezante nou. Mwen se moun Gwo Mòn, mwen se moun Gwo Mòn, e se yon plezi pou m bay yon ti istwa depi dat m ap koute radyo 4 VH, ki se yon radyo ki fòtifye nanm nou, tout fanmiy mwen, e ki fè nou kapab nan levanjil. Se yon radyo, n ap koute radyo sa a depi vè lane 70, 1970. Nou te gen yon radyo lakay la, yon radyo lakay la, men se yon radyo ki te fèt an bwa. Yon radyo ki te fèt an bwa, men se sèl estasyon 4 VH li te pran. Se sèl estasyon 4 VH li te pran sou AM, sèl estasyon radyo 4 VH li te pran. Radyo sa te vin rann nou tout de lakay la, lè emisyon radyo 4 VH yo, nou se pou jwenn tout moun, nou konnen lè yo, tout moun rasanble pou n ap koute lè yo, sitou e pou pwogram emisyon Chante ak nou. Chante ak nou ki te fèt pa frè Loulou, ki te enterese nou anpil nan epòk frè Loulou ap frape pòt e l ap rantre avèk ti bourik li. L ap rantre avèk ti bourik li, sa te enterese nou anpil pou tout moun gitan leve pou vin tande lè frè Loulou ap rantre avèk ti bourik la pou nou swiv pwogram nan jiska 7 è. Jiska 7 è, sa te enterese nou anpil. Lè sa a, mwen te piti, mwen te piti. E timoun, tout leve ap tande emisyon Chante ak nou. E se yon radyo ki pa janm manke batri. Toujou achte batri, manman m, papa m, toujou achte batri, mete nan radyo sa a pou nou kapab tande emisyon Chante ak nou avèk Frè Loulou. E chak jou. E nou te renmen emisyon nou te renmen ankò, se te emisyon Mèt Goden Charles. Mèt Goden Charles ki poukwa kòman e ki te enterese nou anpil avèk Pastè Jovenel Paul. Emisyon sa yo te ede nou anpil e se sa ki te fè nou tout fanmi lan, timoun ke nou te ye, nou te vin enterese a legliz. Nou te enterese a legliz, jwe mizik, tou sa, nou te, fò m di nou, mwen, anpil nan nou aprann jwe gita. Men kòman nou te aprann jwe gita, kòman nou te kòmanse, nou fè yon gita avèk yon galon, epi nou mete kòd ladan nòmalman, men kòman pou nou akòde gita sa, nou akòde gita, se avèk, se pa rapò a emisyon 4VH l ap fè a 6 è. Emisyon Chante ak nou, pandan gwoup la ap chante, epi nou menm n ap pran son e gita k ap jwe nan emisyon an, gwoup k ap jwe pou gwoup la, epi nou menm n ap rakòde gita pa nou an. E se konsa nou te vin devlope an mizik. Sa te vin fè nou renmen levanjil nan legliz kote nou te mache. Nou te mache nan legliz Batis Penyèl de Gwo Mòn. E sa te vin rann nou renmen legliz nou. E legliz sa sitiye o uityèm seksyon de Gwo Mòn, Pewou. E sa te fè nou renmen legliz nou. Se te pastè Paul Casséus ki te pastè legliz sa a, nan tan sa a. E nou te vini nan gwoup nan legliz nou, se 4VH ki te enterese nou a fè sa, pou nou kapab vini maestwo gwoup, maestwo koral nan legliz nou, lajenès nou ap byen mache, e tou sa. Nou te omwen de uit pitit manman m, papa m, Nou te nan legliz, e fò m di w, nou tout nou nan 8 la, nou 6 ap jwe, nou jwe enstriman, 6 jwe enstriman. Nou maestro, kote nou ale, nou toujou kenbe. Men se gras a 4VH, se gras a 4VH, se yonn nan rezon. E chak nou sonje dat sa yo, yo se yon bon pase pou nou menm, bon pase pou nou menm, pou nou tande toujou ap koute 4VH ki egziste toujou. E se alèd de 4VH ke papa m tou te vin konvèti e tou sa. E papa m, li, papa m, lè m vin, m te timoun, mwen, m pa t jwenn papa m konvèti. Men se alèd de emisyon sa yo, papa m te vin renmen legliz, li te vin konvèti tou sa. E manman m al legliz avèk nou, epi jiskaske nou vin gran, e nou tout pran sa oserye, e batize legliz, n ap chante nan koral. Jis kounye a, nou tout e fè yon sèl chemen alèd de radyo 4VH ki t ap fè yon bon travay nan mond lan, e ke yon jou nou t ap di, bon, fò nou ta rive nan zòn kote 4VH ye a, nou ta renmen konnen radyo 4VH, kòman nou te konn entèprete radyo 4VH avèk emisyon Chante ak nou, nou fè, nou pran yon gwo, nou pran yon tè ki ajil, nou konnen tè ajil ki koyas anpil, nou fè yon fòm radyo, nou mete antèn, epi nou menm ankò n ap pale, n ap fè emisyon radyo 4VH, se kòmsi se radyo a k ap pale, e poutan se nou menm k ap pale, nou fè fòm radyo a epi pou n ap pale, sa te enterese nou anpil, 4VH fè anpil pou nou, pou fanmi sa, se la famille d'or, e se yonn nan rezon, se yon radyo nou p ap janm bliye. E se alèd de radyo 4VH nou vin konnen Jezi e nou pran Jezi o serye. E se nan yonn nan rezon nou, nan moman sa mwen pran vwa tout fanmiy lan, mwen pran vwa tout fanmiy lan pou m swete radyo 4VH bòn fèt, bòn fèt radyo 4VH, tout moun k ap travay nan radyo 4VH, nou di yo bòn fèt, radyo 4VH fè anpil travay nan mond evanjelik la. E mwen menm m te ka di, e ou te ka jwenn e twa ka moun ki konnen Jezi nan an Ayiti, e twa ka moun ka di w yo premye stasyon ki te ba yo levanjil se radyo 4VH. Radyo 4VH ki te toujou an liy, e antèn li te toujou limen pou te ka bay levanjil, ki te ka fè anpil moun tande lapawòl. E nou di mèsi a tout staff Radio 4VH k ap dirije aktyèlman. E nou swete yo tout bòn fèt, kenbe la pa lage. Kenbe la, pa lage, nou renmen nou, nou renmen nou anpil, nou renmen Radio 4VH, nou renmen Radio 4VH, nou renmen tout moun ki toujou ap travay nan Radio 4VH. N ap mande Bondye pou toujou beni nou, kenbe nou an sante, kenbe nou an vi pou pawòl li kapab e gaye nan tout mond lan. E nou swete e radyo a kapab toujou rete limen. Radyo a kapab toujou rete limen e pou levanjil la kapab pwopaje patou. E mèsi, mèsi Radio 4VH, mèsi Radio 4VH paske ou fè m devni e yon moun ke mwen pa t espere. Mwen pa t espere si mwen m t ap yon maestro kanpe devan koral ap fè e koral chante, gwoup ap jwe enstriman e se Radio 4VH ki te entwodui m nan sa. Mwen di Radio 4VH mèsi, se Maestro Dor, mèsi. Mwen ta renmen ale nan syèl la, kote Bondye ye ak zanj yo, mwen ta renmen ye. Ouh, se la nanm mwen anvi rete, rete, rete. Pou tout tan se dezi kè mwen. Oh, gen yon jou k ap vini, jou sa p ap genyen chagren, p ap gen nyaj nan syèl la. Men gwo dlo pou twouble je nou, va gen lapè pou tout tan nan bèl ti vil dò sa. Ki gran jou, jou gloriye. mwen va rankontre Jezi, e mwen va gade figi li, li menm ki sove m pa gras. Lè li va kenbe men mwen pou li mennen mwen nan tè pwomès la. Ki gran jou, jou gloriye sa va ye. Pa pe gen, p ap gen tristès jou sa, ni fado, fado pou nou pote. Non, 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 ni maladi, ni doulè, ni traka sou tè sa p ap genyen, non, se va lajwa, va gen lapè pou toutan. Oh, nan bèl ti, bèl ti vil dò sa a, ki gran jou, jou gloriye sa va ye, sa va ye, ki gran jou, jou sa va ye, lè m va rankontre Jezi. E li va, e li va, e li va gade figi m, li menm ki sove m pa gras. Lè li va kenbe men mwen pou li mennen mwen nan tè pwomès la. Ki gran jou, jou gloriye sa va ye. Ki gran jou, jou gloriye sa va ye. Mwen va kontan, mwen va erèz. Ki gran jou pou mwen, jou gloriye sa va ye, sa va ye, sa va ye. Ki gran jou, jou gloriye sa va ye. Du creuset de nos plaines jusqu'aux cimes de nos montagnes, à tribord et bâbord de nos côtes et nos rives, au-delà de nos frontières, la radio 4VEH forme, informe et transforme. Ses milliers d'auditrices et d'auditeurs font écho de leur grande satisfaction. Merci Seigneur pour les 70 ans d'existence de la radio 4VEH. Cette station de radio qui part du téléscripteur avant le net, depuis ses antennes bénies, annonce la bonne nouvelle du salut en Jésus-Christ. Elle étend ses horizons sur diverses affiches, causeries et entretiens. En plein cœur de son podium, comme un rendez-vous sacré. La radio 4VEH fait la promotion du sport, de l'agriculture, du konbit, voire le droit et la santé, permettant à tout ce monde de jeunes, d'enfants et adultes de les vivre live. Nos services et écoles dominicaux, puis l'heure de la prière qui apporte réponse pour toutes nos familles, sont aussi assurés par la Voix évangélique d'Haïti. Toutes ces émissions sont entendues en cascade. Chantez avec 4VEH pour célébrer ses 70 ans d'existence comme un fait nouveau. Ou konnen, 71 an se anpil tan. Bon, m poko gen 71 an. Donk sa vle di evidaman, nou menm ki la jodi an, nou te monte kanpe sou do moun ki te la anvan nou yo. E se bèl bagay. E m renmen amoni sa ki genyen ant ansyen avèk nouvo. Gon lòt ansyen chante 4VH. Mwen m sonje lè m te konn, lè m te timoun, m te konn fredonnen l paske m te toujou jwenn li yon ti jan sonnen yon ti jan komik. Li te konn di, Tu es le gouvernail, nay, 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 et moi le bateau, to, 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 to. Enben bon, e m te Orlando, e moun ki te entèprete mizik sa nan 80 EH, enben li di, bon, mwen menm kòm yon bagay patrimwàn, m pral reyentèprete l ankò. Paske lè sa pa t gen kamera pou, bon, mwen m pral entèprete l. E se sè Christiane e Fils-Aimé, w ap wè ke li kòmanse antre an aj, men vwa a toujou la. Bèl bagay. Donk, m pral envite nou, nou swiv bèl ti chan sa a, ki se yon chan ki karakterize e sa moun konn koute sou 80 EH. E apre sa, nou pral gen yon ti review, yon ti flashback de istorisite, de istwa 80 EH byen vit. Nou pral prezante w yon slideshow, yon timeline de 80 EH. M espere ke ou pral fredone avèk nou. Alò, anvan m pase bay sè Christiane, gen yon kesyon tout, anpil moun toujou poze, kòman m ka kontribye nan radyo 80 EH? Enben bon, kontribisyon nan 80 EH, paske 80 EH depann de kontribisyon pa w. 80 EH se yon òganizasyon a bi non likratif. Donk se ou menm, se zanmi nou yo ki kontribye, se tankou legliz, se lakòlèt, m ta di nou fè pou pèmèt ke nou fonksyone. Donk m vle remèsye w pou fason w kontribye nan 80 EH, ou deja fè sa. Men pou ou menm ki ta renmen fè sa jodi an, enben, fason ki pi fasil lan, se ale sou sit nou, e ki se 4veh pwen org. Enben, depi w ale sou sit lan, w ap jwenn tout fason ke ou kapab kontribye. E, men si ou ta vle pale avèk nou, 22 60 16 17, sa se nimewo nou an Ayiti, 22 60 16 17, epi Ozetazini, se 203 690 87 67. 203 690 87 67. Sa yo se pou rele si w ta bezwen plis enfòmasyon, men si w ale sou sit lan, w ap wè tout fason ke w ka kontribye, oubyen dirèkteman sou sit lan, oubyen pa Cash App, oubyen Zelle, oubyen MonCash, oubyen ou ka fè yon depo dirèk. Donk tout fason yo la e sou sit lan, e nou remèsye w davans dèske w ap kontribye. Ou ka kontribye regilyèman, chak mwa, oubyen ou ka chwazi yon pwojè. Pa egzanp, nan moman sa yo, nou gen pwojè pou nou mete yon sistèm solè nan 4VH Okay, ki se nouvo stasyon nou nan Okay. Donk, ou ka di, bon, oke, e m ap patisipe nan 8000 dola sa a ke 4VH bezwen kolekte pou sistèm solè Okay lan, mwen m ap patisipe ladan l. Enben, bon, ou bay yon pati nan 8000 lan, ou ka bay 8000 lan tou, men ou bay yon pati nan 8000 lan pou di, bon, oke, m ap kontribye, sa se yon pwojè, oubyen ou ka di, bon, chak mwa, m pral fè yon kontribisyon pou m kapab patisipe nan ministè 4VH. Mèsi anpil paske w ap fè sa. 80EH se ou, 80EH se estasyon an, ekipman yo, men 80EH se sitou anplwaye yo. Alò, le pli souvan, lè w ap pale de estasyon, ou di direktè a, pastè Storlie, paske bon, li reprezante staff la, men nou gen omwen 40 moun nan staff 80EH. Sa vle di gen moun ki travay maten, midi, swa, pandan ou menm w ap dòmi, gen lòt moun yo menm, y ap travay. E m vle prezante yon apresyasyon espesyal a tout manm staff Radio 80EH. M ap kòmanse pa direktè operasyon, yon moun enfatigab, Pastè Whitney Telfort, ki pèmèt ke tout bagay ap fonksyone. Amen. M ap pran prekosyon pou m pa site twòp, paske si m kòmanse site, fò m ta site tout 40 lan. Men, moun tankou MC Michel, moun tankou Berthny, moun tankou Newton, Pastè Milton, Pastè Jérémie, Pastè William, moun tankou Rodney Jean. Bon, m ap kanpe la, m ap kanpe la. Se jis pou di, pa gon moun nan 4VH, yon staff 4VH ki pa sakrifye yo. Lè lari an pa bon, lè ou tande maladi, tout bagay, yo menm, malgre tou, yo vin travay, yo mete yo o sèvis nou. Donk, m vle remèsye espesyalman nou tout staff 80EH. E lè m ap di staff 80EH, m ap pale moun ki la avèk nou yo full time, men gen yon lòt gwoup moun yo rele volontè. Volontè se pwofesyonèl nan kominote an. Yo, nou pa peye yo, nou pa t ka peye yo. Yo sèlman di nou wè 4VH ap fè yon bon travay, nou ta renmen kontribye, enben bon, nou ofri sèvis nou gratis ti cheri, pou kominote a. Gen anpil nan pwogram yo se volontè ki fè l. Patnè nou yo, legliz yo, waw! Mèsi anpil tout pastè ki pèmèt ke non sèlman yo preche pou nou, yo pèmèt nou vin nan legliz yo, nou fè pwomosyon pou konbit Konpo 4 pou moun ka vin kontribye nan ministè a, yo fè sa. Amèn. Mèsi anpil pou patnè nou yo. Mèsi pou stasyon de radyo k ap retransmèt 4VH. Se vre ke nou gen 4VH Okay, nou gen 4VH lòt kote, men de stasyon enpe patou a Pòtoprens, Ozetazini, anpil stasyon ki di nou, nou pran tèl pwogram, nou retransmèt tèl pwogram. Mèsi anpil paske ou fè sa rive. E nou gen yon seri de gwoup moun nou rele yo komisyon de sipò oubyen moun ki la pou akonpanye 4VH, moun sa yo se zotobre nan kominote a ki di nou menm nou renmen ministè 4VH e nou pral akonpanye pou bay konsèy e pou oryante e de moun tankou Madam Maud Duguay, Man Duguay, Manmi Duguay, Manmi Maud, mèsi anpil paske nou bay sèvis nou a 80EH. Nou gen moun tankou Doktè Mirlande Pierre, moun tankou Fanfan Saint-Amour, Pastè Fanfan, Enjenyè Wedner, moun tankou Mirna Lucien, mon premier, frè mon premier, moun tankou Pastè Joseph Voltaire. Amèn. Gen tout yon kantite moun, Doktè Mésidor, mèsi anpil, e nou tout, e m ta va di ki akonpanye 80EH nan kominote an, e m apresye nou anpil, mèsi anpil paske nou bay sèvis nou. E tande non, m pral prezante nou koulye a de manm staff. Premye moun nan se madanm mwen, e li ede m prezante yon gwoup moun le pli souvan ke nou pa tande pale de li nan 4VH, se misyonè yo. E men moun sa yo, yo se yon poto mitan nan fonksyònman Radyo 4VH. Donk, m pral bay Kate opòtinite pou salye nou. E apre sa, m pral bay youn nan staff yo ki se Pastè Rezima. E pou mwen, Rezima senbolize tout rès manm staff yo. Istwa li, sou fason l te konn koute 4VH. E Rezima pa nan mikwo, pafwa ou ka menm, ou pa menm, ou ka pa menm konnen l la, men moun sa yo ranpli yon wòl endispansab pou pèmèt ke transmetè nan lè, pou pèmèt ke ou ka koute nou lakay. Donk, m pral envite de manm staff sa yo vini e pou pale avèk nou nan non tout staff Radio Télé 80EH. Mwen se Madam Kate Michel, Madam Pastè Stoli. M te kòmanse ede nan 4VH an 2003. Epi an 2008, m te anplwaye kòm manm staff, kòm direktris marketing ak kominikasyon pou ede ak leve de fon. M vle pwofite remèsye nou tout ki sipòte 4VH ak lajan nou malgre tout moman difisil n ap travèse nan jou sa yo. M pa gen ase mo pou eksprime sa 4VH reprezante pou mwen. Sèvi kòm staff 4VH se youn nan pi gwo benediksyon nan lavi m. M vle remèsye nou tout ki priye pou nou, espesyalman pou fanmi mwen. Sa se pi bèl kado nou ta ka resevwa. Mèsi anpil. Gen twa remak m ta renmen fè. Premyèman, m konnen bèl souwè ak temwanyaj n ap tande yo, se sèlman yon egzanp de kantite lòt moun Bondye touche atravè ministè 4VH. Yon kantite moun nou pa ka fin konte. M kwè se sèlman letènite ki va revele nou sa, e n ap di glwa a Dye pou sa. Dezyèmman, m vrèman rekonesan pou tout lòt fidèl yo ki te devanse nou nan ministè sa. Nou li nan Ebre 12 vèsè 1 e 2, Konsa, nou la nan mitan foul moun sa yo ki te montre jan yo te gen konfyans nan Bondye. Ann voye tout bagay k ap antrave kous nou jete byen lwen, ansanm ak peche a ki fasil pou vlope nou. Ann kouri avèk pasyans nan chemen Bondye mete devan nou an. Ann kenbe je nou kole sou Jezi. Se nan li konfyans nou soti. Se li menm tou k ap kenbe nou nan konfyans sa a jouk sa kaba. Twazyèmman, anivèsè 4VH se pa sèlman fèt yon òganizasyon oubyen fèt staff, men se fèt ou tou, fèt nou tout k ap koute ou k ap gade. Mèsi paske nou fè pati gran fanmi 4VH la. Mwen menm se Pastè Résima Etienne. Mwen travay nan 4VH depi fevriye 2003. M sonje depi lè m te timoun, manman m te rete tou kole, te fè yon bon tan konsa kole avèk kay yon bòkò. Men bòkò a te gen yon radyo chak katrè di maten. Toujou pran radyo 4VH. E se radyo sa nou toujou ap veye pou nou konnen ki lè pou nou leve. Chak lè 4VH louvri, n ap veye ki lè ti bourik la pran ni, lè sa se te avèk frè Lwi. N ap veye ranni ti bourik la. Men lè m te timoun, m toujou ap di, m ta renmen rekonèt frè Lwi. M ta renmen yon jou pou mwen antre nan radyo 4VH pou m al gade kote mouvman sa ap fèt. Paske m te renmen sa anpil. Finalman, m te toujou ap fè refleksyon an, men aprè m vin kite Grann Rivyè epi m vin ret Okap depi lè m timoun. Lefè ke Bondye wè m t ap di sa avèk yon bon dezi, Bondye fè m vin travay nan radyo 4VH. Depi lè m vin travay nan 4VH e m toujou santi m nan lajwa paske m ap travay nan yon enstitisyon relijyez e m ap travay nan yon enstitisyon ki si prestijyez tankou Radyo 4VH. Donk, bi priyè m jodi a pou Radyo 4VH, mwen ta renmen Bondye beni Direktè Stolly pou efò l nan radyo 4VH. Lè m te fèk vin nan radyo a, nou te konn travay nou 3 sèlman isi a. Se te mwen menm avèk yon lòt frè Etyèn, misye i gon ti non Yonyon, avèk yon lòt sitwayen m te vin ranplase la ki te rele Pè Fede. Alò se 2 Fede, men Fede m vin ranplase a se Fede Tousen. Donk, Lè m te kòmanse nan 4VH, m konn vini sizè di maten, m ale a katrè dlaprèmidi. E m fè setan m ap dòmi nan vas teren sa a, mwen menm sèl. Aprè sa, lè direktè Solly vin vini, li chanje tout fòmil yo, li mete nou sis isi an. Donk, nou travay e sizè di maten pou midi, midi pou sizè e de laprèmidi. Donk, mwen swete ke Bondye beni direktè a, toujou mete bòn fwa nan li, toujou mete nan li yon dezi pou l pouse radyo a ale. Nan 10, nan 15, nan 20 tan ankò, pou nou gon lòt radyo, pou nou gon lòt televizyon ki pi pèfòman, e m kwè direktè ap travay pou sa. Donk se souwè mwen pou Radyo Tele 4VH. Mèsi Kate, mèsi Rezima, se yon plezi pou nou te ka tande nou pale nan non radyo, nan non staff Radio 4VH. Alò kite m di ke pou ou menm ki pa an Ayiti, pa bliye 4VH tout kote. Pa gen yon platfòm, m ta di ki egziste pou le moman 4VH pa la. Nou sou Facebook, nou sou YouTube, e sa k pi bèl lan, I mean, sit 4VH. I mean, menm si w ta bezwen nenpòt bagay sou 4VH, 4veh.org, e se la pou w ale. W ap jwenn nou nan sit nou, 4veh.org. Men gen yon lòt bagay, se aplikasyon 4VH. Aplikasyon 4VH, se aplikasyon ke w telechaje sou telefòn ou. Enben, nou gon nouvo aplikasyon, m ta di se sa nèt. Enben, kouri al gade, kouri telechaje l. Menm si w te gen 4VH deja, ale chache Radio Télé 4VEH Haïti. Radio Télé 4VEH Haïti, 4 mo sa yo, enben sa se aplikasyon ofisyèl Radio Télé 4VEH, telechaje l, e pou Android, e pou iOS, enben Apple, kenpòt, telechaje l, n ap byen kontan, w ap konekte 24 sou 24 avèk 4VEH, 4 Radio Télé 4VEH Haïti. Alò, e lè a fini, m prale. Dènye mizik ke m pral prezante w koulye a, se yon mizik ki, li rele Grande Fidélité, ou konnen l, ou chante l nan Chant d'Espérance. Men, e vèsyon sa m pral prezante w la, se yon vèsyon m renmen anpil. Se pa de renmen m pa renmen l. Li se yon vèsyon Kantak 4VEH pou 40 an 4VH yo te chante l, ou va wè feu Mèt Godin e ap pale, e ladan li, manm staff 4VH ap chante, e ou ka di pas, men m konn tande w jwe mizik sa deja, ou konn tande l, enben bon, m konn jwe l, m a pral kontinye jwe l, petèt m ka jwe l chak jou menm. Tèlman pou mwen menm, li eksprime kisa nou ta renmen di. E m renmen nan pati y ap di, bon, ok, e èske w sonje? Èske w janm pran tan pou di Bondye mèsi? Gade kote w ye jodi an, w ap respire, ou ka fè yon ti manje, ou ka, kòmsi, èske w janm pran tan vre? Anpil fwa nou di nou twò okipe. Epi li kontinye pou di, men vwala, que signifie ces pierres? Kòmsi se tankou yon ti moun k ap pase ki di, manman, papa, men sa sa ye? Que signifie ces pierres? Que signifie cette personne? Que signifie cette organisation? Poukisa n ap pale de 4VH jodi an? Sa bagay sa ye? Sa l ye? Que signifie ces pierres? Et la réponse, évidemment, c'est que je vais vous dire ce qu'elles signifient, enfants de Dieu. Ces pierres, elles signifient qu'à travers les générations, Dieu est fidèle. Frè ak sè m yo, pou mwen, se sa, sa di tout bagay. Dieu, à travers toutes les générations, malgre nou menm nou pa fidèl, malgre nou menm nou pa t ka fè anyen pou kò nou, Dieu est fidèle. Joyeux 71e anniversaire avec 4VEH, paske Bondye fidèl. Josué rassembla les 12 pierres tirées du milieu du Jourdain et en fit un pilier sur la berge. Il voulait que le peuple se souvienne. Souvenez-vous de la fidélité de Dieu. David acheta un champ sur une colline à Jérusalem pour y bâtir un autel. Il voulait un endroit où la nation pourrait se rassembler et rendre hommage à la fidélité de Dieu. Un jour, le grand temple serait érigé en ce lieu même. Où pouvons-nous élever notre pilier de reconnaissance? Depuis quand nous sommes-nous assis avec nos enfants pour leur raconter la fidélité de Dieu au sein de notre propre famille? Depuis quand la Bible se tient-elle réellement au sein de nos foyers pour nous rappeler la foi de nos parents et de nos grands-parents? Depuis quand nous sommes-nous agenouillés en signe de remerciement pour la fidélité d'un Dieu qui a préservé notre nation, protégé nos enfants et affermi la puissance de nos églises? Aujourd'hui, le peuple de Dieu devrait se rappeler qui nous sommes et d'où nous sommes venus. Alors seulement pourrons-nous faire face avec un espoir certain à ce que demain nous apportera. Que signifient ces pierres? Je vais vous dire ce qu'elles signifient, enfants de Dieu. Elles signifient qu'à travers les générations, Dieu est fidèle. Pour remercier le Seigneur car il est bon. Car sa miséricorde durera toujours. Grande est ta fidélité. Que tous ceux qui craignent le Seigneur disent maintenant. Car sa miséricorde durera toujours. Grande est ta fidélité. Tu es mon Dieu et je chanterai tes louanges. Tu es mon Dieu et je t'exalterai. Oh, remerciez le Seigneur car il est bon. Car sa miséricorde durera toujours. À jamais, sa miséricorde, son amour, sa sollicitude. À jamais, Dieu est fidèle. Même si la terre devrait trembler et les montagnes se jeter à la mer, même si les nations s'élèvent contre les nations, même si nos corps s'affaiblissent avec l'âge pour finalement se reposer dans le silence de la mort, Dieu, mes amis, restera toujours fidèle. A-t-il jamais brisé une seule promesse envers vous, même si vous avez brisé des centaines de vos promesses à vous envers lui? Vous a-t-il jamais oublié, même si tant de fois vous l'avez oublié jusqu'à ce que vous ayez besoin de lui? Et quand enfin vous vous retournez à lui, après avoir chuté des centaines de fois, n'a-t-il jamais été là? Dieu est fidèle. Remercions-le. Père, nous te remercions de ce que tu tiens toujours ta parole. Tu n'as jamais failli. C'est nous, Père, qui oublions. C'est nous qui devenons trop occupés pour nous souvenir ou trop fatigués pour dire à nos enfants les merveilles que tu as opérées dans nos vies. Père, pardonne-nous notre infidélité et merci, merci pour ta fidélité.